ap eseye avanse. Vwala, nou tande tire. Nou tande tire anpil katouch la. Nou tande anpil katouch. Nou tande anpil katouch e ki ap fèt o nivo de 66 95. Anpil katouch nan moman ke n ap pale an la. Vwala, vwala, nou kapab tande. Nou wè e fe bal yo menm k ap frape nan mi an. Ki sou, nan rantre, ki sou, nou kapab di, ki sou desann nan. Ki sou desann nan. Kontwole do kay yo, do kay, do kay pou nou kontwole, do kay. Do kay pou nou kontwole, do kay pou nou kontwole, do kay. Vwala, e jiskaprezan, jiskaprezan, gen anpil katouch k ap tire o nivo de Dèlma 66 95 nan moman ke n ap pale an la. Yo, poukisa nèg la pa lache? Poukisa pa lache an la? Kote kate pou yo, kote kate pou yo, silvouplè. E pa bliye, jan ke nou pale a la, se konsa sitiyasyon an toujou ap evolye o nivo Dèlma 66 e 95. E nan moman ke n ap pale a la, nou kanpe o nivo Dèlma 68 nou menm. E gen anpil katouch k ap tire, e nan moman ke n ap pale a la, e 9 Frelon 509 yo menm ki ap toke kòn yo avèk 9 Ti Grèg yo, yo menm ki toujou syeje yo o nivo Dèlma 66 e Dèlma 95. Nan moman ke n ap pale a, se konsa sitiyasyon an ap dewoule sou Dèlma la. E sitiyasyon yo konplètman li vrèman kawotik nan moman ke n ap pale an la. E pa bliye, jan ke nou konn toujou di l, konn toujou konstate l, e chak manifestasyon konn ap fèt, e nèg 66 yo menm yo konn toujou kanpe o nivo de 66 an yo menm yo enpeche e popilasyon yo menm yo moute o nivo de 66, 68 pou yo ale rann yo o nivo de Petyonvil. Men jodi an la, nou ka remake gen anpil katouch, vwala, anpil katouch k ap tire, anpil katouch k ap tire o nivo de 66 nan moman ke n ap pale la, nou ka remake anpil katouch nan moman la, katouch k ap tire o nivo nan moman ke n ap pale la, anpil katouch k ap tire la. Romeo! Romeo, se kwa Romeo? Kamera sou nou, mesye. Kamera sou nou, mesye. Kamera la, bon kamera dèyè nou blo la, mesye. Pwoche nan, bon kamera la, mesye. Vwala, e nou wè katouch k ap kouri. Nou wè pèp la k ap kouri moute la. Nou wè pèp la k ap kouri moute la, e pèp la k ap kouri moute. E pi fò moun yo te rete o nivo de Dèlma e ba Dèlma 66, vwala. Nou wè moun yo k ap kouri moute la. E nou wè rès moun yo k ap moute la, e avèk anpil demosyon. Vwala, nou wè moun yo ap moute la. Jiska prezan nou wè, e vwala, e yo retounen tire ankò, vwala, e nèg 66 yo retounen tire ankò yon fwa. Nou pral. Vwala, katouch. E jiska prezan nou menm nou la e n ap pèmèt entènot yo viv o nivo de Dèlma 66 e Dèlma 95. E nou wè e toujou gen kèk enfòmasyon sikilè yo menm ki rete e pi ba la. Vwala, e nou wè gen kèk ki rete yo menm k ap eseye, vwala, e replike avèk nèg 66 yo. E chak fwa ke yo tire, vwala, yo menm yo replike ansanm avèk yo. E pa bliye nou menm nou la, nou se je ak zòrèy popilasyon nou la. E pou mèt tout entènot yo viv e kòman sitiyasyon ap dewoule e toupatou e nan lari Pòtoprens, nou menm nou la, nou ap founi e gade pou nou pèmèt entènot yo viv e kòman sa li ap dewoule o nivo de Dèlma 66. E pa bliye e nou pap fè e vwala tire. E nou wè gon kouri la, e nou wè gon kouri. E nou wè gon kouri. E nou wè gon kouri, e nou wè gen kèk jounalis. Nou wè gen kèk jounalis k ap eseye evakye lè lye, vwala. Vwala ti katouch, katouch pi rèd. E vwala katouch pi rèd. Nou wè gen kèk jounalis li menm. Nou wè gen kèk jounalis k ap eseye evakye lè lye. La, la, devan poto sa. Son koridò li ye, gen kontwòl koridò sa, wi. Wi, yon koridò li ye, hein. Tout moun la jodi a, 514, 585. Pou gang Martelly mete anlè Jovenel pou anpeche pèp la manifeste nan lari kesyon 509 fòk kraze sa. Pèp la pase, jounalis pase, pa gen moun ki touche. Ok. Travèse, travèse, travèse. M ap gade la, e la m ap koute m ale paske m. Vwala, e efektivman, e nèg Fantom fè konnen, e yo fè jounalis pase, yo fè pèp la pase, e pa gen okenn moun ki touche anba bal, e pa bliye, jan ke nou menm nou konn toujou anonse l la, e 66 li menm konn toujou rete yon kaskèt chinwa, e popilasyon chak fwa ke yo menm yo pa manifeste, e jodi an la, e nèg Fantom 609 yo menm yo fè pèp la pase, e sen e sov o nivo de Dèlma e 95. E pa bliye nou, nou la, e nou la, e jan ke nou menm nou konn toujou konstate, jan ke nou konn toujou di l, e tout kote yo menm yo gen pou yo ale, nou menm, e vwala, e n ap pèmèt ou viv, e toupatou yo menm, e nèg Fantom 609 yo menm yo gen pou, e jisteman, e pase, e nan, e Petyonvil, vwala, e nou tout kote yo gen pou pase, nou kote Petyonvil, nou menm, n ap la, e n ap founi je gade ansanm avèk ou, vwala, e pou pèmèt ou viv, e kòman sa li ap dewoule, e tout kote nèg Fantom 609 yo menm yo pase. Sa vin la. sa. Fè ti pale avè nou an. Wi, premye fwa m wè yon bagay konsa, manifestasyon vrèman delikas. Menm lè gen bandi nan lari a k ap tire, men mwen m pa t ka pase, se polisye yo ki arive fè m pase. M ap di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen e pou sa l ap kontinye fè pou mwen. Mèsi Bondye. Vwala. E swa fè konnen ke se nèg poto 609 yo menm ki fè l pase, e l ap di Bondye mèsi, e li menm, e paske li menm li pase. E nou wè gen yon gwoup moun e ki soti o nivo de 66, yo menm yo travèse lòt bò lari 95 lan, e nou ap eseye pase nan moman ke n ap pale an la, e nou wè y ap eseye pase, e nou menm nou la, e nou ap fè nou tou viv, e kòman sa l ap dewoule, e pa bliye, e gen yon viv e tansyon li menm ki ap renye o nivo de 66 e 95, e nan moman e ke n ap pale an la. Jiska prezan, jiska prezan. Vwala, e jiska prezan, e nèg 95 yo ap tire, e pèp la yo menm ki ta pral eseye e pase, nou wè, e vwala, gen anpil moun ki tounen, e byen vwala, kontan, e vwala, nou wè pèp la ki ap bat bwavo, pèp la ki kontan, nou wè la. Nou pa mande Magalie Habitant pou l al fè kadav polisye yo vilaj pou nou. Epi nou pral chache jistis pou polisye arete yo, vin egale Habitant yo. Paske polisye sa yo, se polisye k ap fè peyi a di. Ok, yo dwe arete yo sou pretèks ke y ap fè sa ki pa bon nan peyi a. Pou vòlè k ap touye moun, k ap rann peyi a envivab la, yo pa arete yo. Nou pral de kadav polisye. Nèg yo ap ba bandi yo zam, E se Martelly avèk Jovenel ki bay zam. E jounen jodi a, nou menm ki sot anndan branch pèp la, nèg yo fin ame gang, y ap fè kidnapin, yo vle nou menm pou fè pèp la manje yo. E jounen jodi a, nou di yo tande n tande pèp la pa ka mache. Nou di pèp la, nou akonpanye l jodi a pou n al chache kadav polisye vivan pou ki rejwenn nou pami mò yo. Men se pa yon mouvman fantom, se yon mouvman polisye an jeneral. Kidonk, nou pran lari an la, fòk yo libere polisye yo te arete Miragwàn yo abitrèman. Fòk yo libere polisye yo te arete Tilwa yo. E fòk yo libere polisye yo arete yo akize de fantom, san ke yo pa konn anyen, e nou menm nou nan lari an la, jiskaske Magalie Habitant, la nou al chache moun nan vilaj pou yo arete yo.